nan baz menm. Toujou nan baz? Ou pa konn kiyès ki ti blofè a? Kiyès ki ti blofè a? Ka fè w pa janm vin la ankò. Ou ka fè m pa janm vin la ankò. Wè. Wè no. Pwoblèm manzè gen menn, mari pa vle l sòti menn. Pwoblèm sa manzè pa ka pase nan baz chak jou menn. Ann pale de Bob. Gwo pil masòkò papa, misye mache pran fanm. Ki ete misye ye? Misye pran fanm yo sou 3 non. Li pran sa sou Bob, li pran lòt la sou kijan? Bouboul, li pran lòt la ankò sou lòt de bèf. Sa w di n ap demare l menm? Depòte l li ka gen kòb, n ap ranje yon fanm pou li. Kòb nou bon, si l gen kòb li pa ka vwayaje ankò menn, paske si yo depòte l li pa ka vwayaje ankò, depi kòb la fini li p ap ret la menn. L ap ret la? Sa n ap fè? Li gen kòb, depi kòb la fini l ap tou ret la menn. Chak 15 jou madanm li voye nenpòt 500 dola ameriken pou li. Misye nan yon wayòm kay papa l ap viv. Pil kay. Nou gen ti flak la menn, ki rele Kelinda, li ka brase misye menn. N ap lage l nan men l sa w panse? Manzè gen may anpil. E pa manti non, lage l non. L ap bon wi menn. Manzè ka jere misye. Bèl ide, bèl ide. Oh, nèg sa yo gwo bout yanm yo ye. Ah, Zoe, a kòb sa yo, nèg sa yo kòb yo depanse menn. Yon fwa. N ap brase misye menn, sa w panse? Ah, pa pale. L ap pou nou tout. Oh, menm nou menm nou ta fè. Non, Kelinda pral brase pou nou, kòk l ba n ap demare l nan baz menn. Kelinda pral fè sa yon fwa. Yo, wè Kelinda konnen kiyès mwen ye, mwen menm m pa jwe. Aksyon menn. Kot Kelinda menn? M ap vin la talè. M ap vin la talè. De kès n ap pale la? M ap vin la talè men mwen. Bon, e misye menm? Tèt chaje. Sa. E misye menm? E misye di. Depòte a, lang de bœuf. Depòte. Lang de bœuf. M te pral fè reklam pou mwen. En parlant du loup, on voit sa queue. Tèt chaje. Yo, kot tafya? Ban m tafya, papa. Men tafya. Bon, bon, kot siga? Sèvi misye menm, mwen. Ba misye siga. Oh, oh, ki bagay sa? Poko ba misye chèz tou, men mete misye kanpe sou pye l menm. Mwen menm, m pa nan chita, ba. Sèlman, lang de bèf. Sa k gen la? Bon, isi a, nou pa jwe a moun non, papa. Kòman? Se premye fwa m vin la? Premye fwa w vin la. Se kòm la premye fwa ke m wè w. Fò w idantifye w kiyès ou ye. Sa, mwen, se bagay tèt bagay nwa. N ap fimen black and mild, mwen menm siga m pran, mwen. Degaje w, bòs la. Oh, oh. Ki bagay sa? Pran plezi w. Poukisa m vin la? M kite lakay mwen, poukisa m vin la? Cheri, sinon m ap demare w nan baz ou menn, m pa konn kòman w ye la menm non menn. Yo, nan de fanm sa yo, kiyès n ap ban mwen jodi an la menm? Non, de fanm sa yo. Ah, ou gen mèt, ah, ou gen mèt ou menm. M pa konprann. Yo, kòman fi fè l si cho konsa? Talè, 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 sa vle di ou pral pran. La, e mwen k mèt li, mwen k kòmande menn. Ou pral pran manzè sou bò pou pran lòt la sou lòt de. Tou ap ranse menn. Ah, m ap ranse menn. Ou wè mwen menm, mwen sou. Yo, ban m di w, ban m di w yon bagay, ban m ba w konsèy. Ou se yon flannè, pa vre? Ou mache pran fanm sou 4, sou 3 non isi a la, pa vre? Kòman sa? Wi, sa li ye, lang de bèf, Bob, bouboul, epi kisa? Misye vye sou la bouboul la menn. Ebyen bon bouboul la misye. Sa gwosè misye menn. Ebyen, nou gen sèl bouboul la ey. Yo, nan inasyon wi menn. Nou gen sèl bouboul la ey. Ou pa di misye m ka retounen la menn, mwen blayi l la menn. Nan baz mwen la. M pa ko gen sa nan bouwèt ou baz. Ou wè lè w lave w koze w menn. Yo, la nou kòmande la. Ban m ba w ti konsèy bouboul. Ou wè jan w ap fè l lan la, ou wè madanm ou, lè l ap kite w kòman l ap kite w, l ap kite w an 3 non tou wi. Revoke, ranplase imedya. Non! Yo! Ou pa gen zen sa monchè. Yo, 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 yo. Jan m di w la wi men. Ba, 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 ba misye ba li bwè cheri. Ba misye, ba, ba, ba misye yon bas pou mwen silteplè. Ba misye ba li. Kanpe, ban, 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 kanpe. Yo, ou wè patnè sa men. Yo brother, jan m di w la men. M pa renmen misye non. Jan m di w la men. Ou pa renmen l? Jan m renmen paske m pa nan stil ou menn. Ou pa renmen l? Si w pa renmen misye, ou pa renmen m non mwen. Kilè w ap pale la avè l? Ya, jan m di w la. Se byen sanble bouboul la vre. W ap kraze tout sa ki gen la, pa vre? M ap, yo, yo. Lajan menn, lajan. Yo. Ah non, Kelinda pa ka di nèg sa. Se mwen wi. Manje. Oh. Medam, medam, atann nou la. M pa konn sa k ap pase nou la. Non, atann nou, atann nou. Kelinda. Ta m demare nou nan baz. Yo ka lage l nan men nou. Kelinda, sèl Kelinda. Bon, misye li pa lè ou ta monte sou li. Sa k ap pase w la? Li gen lajan. Ou pa gen dwa di Kelinda moun ou ye la, nou pa moun. Èske nou pa moun nou menm? M pa demare nou nan baz. Bon e fanm nou ye tou, ou pale de Kelinda pa menm. Pa konn sa w ap di m nan la menn. Sa w voye atè a la, sa sa ye la? Baz, e pa nou fè l non. Yo, ou wè sa la? Ou wè sa? Li pa sifi pou manzè non menn. Li pa sifi pou manzè. M pa gen papye byen lakay la. Yo, men sa n ap fè. Medam, ou konn sa k pase? Kelinda gen gran may. Kelinda gen gran may? Kiyès ki Kelinda baz? Kelinda bon bagay. Kisa k pase? Depi misye wè Kelinda tou l pa ka pa renmen l. Ou di m ke la bon, on fanm gen may epi w bezwen lage l nan men m. Poukisa w pran m la menm? Pou on makak? Bon mawozo, e sa w di konsa? E li ka jere m? Depi manzè parèt, tande, depi manzè parèt ou pral tonbe. Poukisa w pa lage l nan men m? Gade, wè fanm nan baz sa yo pa konn kò on ti day, you know, peso man, gad kòman l ap abiye peso an. Bon e si m te vin an dola yo menm? Lage 1700 goud, nou pral Ban m di w yon bagay. Baz sa e dola? Kisa? Ou pa gen dola? Oh, se pou dola m plen dola monchè. Ou konprann? M pa mache soulye, jodi a, m pa gen sou mwen la. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, lè w ap vini, vini a dola, papa. Lage l nan men m pito. Wè baz, wè la, e lajan k ap jere w. Lajan k ap jere m? Wi. Sa sa vle di? A se lajan w konnen, pa ou konnen. Yo, sa misye genyen cho konsa? Yo, ou wè si w rayi misye, ou rayi m tou. Yo, fè misye poze l non. E mwen k pite zòn nan, ou pa konn sa? Ou pa fè radyo menn? A gratè sa gen la. Lang de bèf. Lang de bèf. Èske w pale misye de lang de bèf? Se pa ka lang de bèf, sa rele bouboul. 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 Gwòsè misye menn. E kote Kelinda menm? Manzè poko janm parèt la. Li pa vini e, e. Wè manzè, m ap te manzè nan baz ou menn, m pa p manti non menn. Men manzè ap parèt kounya pa de se tan n ap pale a. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen, oh, gade bouboul. Sa k gen, sa k gen kisa? E ou menm ti manzè kote w te ye dat sa menm? Ah, m pa t la, m pa t la. Kote w te ye? M t al jwe yon lòt bagay wi. Ou t al jwe yon lòt bagay? M pa konprann ou menm non, w ap bay ratman wi. San nou pa konnen w al jwe yon lòt bagay. Oh, sa k pase? Epa w vin la w pa anbrase m baz? Ah monchè, ou konnen. W al jwe yon lòt bagay. La. Oh, gade yon bouboul. Ou konnen bouboul sa m pa t konn bouboul sa non. Ou konnen gentan byen renmen nou menm. Ou konnen. E m konnen w toujou renmen, ou toujou renmen gwo mas konsa. E bèl li. Non, l pa mal non, l pa mal. Ou pa konn fè li e konsa bèl li. Si m pa t ba l non. Sa fanm sa genyen nan vant mwen konsa la? Mwen te wè sa yon zen vant la men. Ba manzè vant lan men, ba li l. Ou bezwen vant lan men? Non, se yon bouboul, yon bouboul li ye. Sa gen la menm, pa bezwen mwen menm mwen. Se bouboul. Ba mwen yon siga non men. Si m pa t ba w, si yo pa t kite ba w non, m t ap kite ba ou l. Yo. Ou la ka vin poze sa la. Ou poko, ou poko, ou poko di m sa w t al jere a. Non, e pa konsa, gade. Ok. Ok, ale. Kelinda. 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 Ou poko di m sa w t al jere a non. On bagay m t al jere, m t al jere on bagay. Sèlman pa gen lajan nan baz, mwen ap pele sòti, w ap pele m pa konprann, nou pa gen kòb pou nou fimen la non. Sa p ap deranje w men m pral fè ti pale avè w. Ebyen met ti tèt bagay, ti tete deyò. Yo, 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 gon jan, eh, gon jan pou misye. Kelinda m ba l. M pa konprann, sa k pase la? Non, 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 baz ou pran la wi. Ou pa konprann. Se pa pale ou di w pral pale? Non, non, t al pale. Wi, e sa. Ok, si nou nan baz, ou konprann w ap di yon pawòl, sa k fè baz pa ka tande pawòl. Non, li di m kijan pou m pale ansanm avè w. Wi, baz, baz, nou ba w moun pou al pale, Idya. Non, nou pa ban m moun pou m al pale, m chwazi yon moun pou m al pale. E nou ba ou, talè Ok, m te gen dwa pran youn nan medam sa yo. Non, non, non. Ou wè kou pa m nan rive sou mwen, mwen. La e pa ou k konnen, nou k konnen. Isi a e nou k konnen. Baz sa e baz fòkè li ye. Isi a e nou k jere. Oh, baz fòkè? Yeah. Eben, e mwen se papa fòkè. Ok? Ou ko katriyèm non? Apre 3 ou gen lòt ankò? E! M prete la. Ou prete la? M prete la. Sèlman nou pa bon, nou pa bon, nou pa kontwole lè men. Kilè ou gen la? Konbyen sa mwen? M bay boule mwen. Bon ti pale ou di. Sèlman pa twò pale pa ou la. Ba ou a papa la pete nou lò vin nou apre li menm papa. Wa e bon nou la frè. Antouka Kelinda pa bon non mesye. Non. Fèmen bouch ou la. Pa bon, pa bon menm. Sa w vin jere la ou menm? Kòman l pa bon an? Ou bezwen kòb nan baz mawon, sa k ap pase w la? Pa pale an kachèt menm, e nou, e nou menm. Ou kenbe Kelinda n bay nèg la. Tande, tande, tande. Yon bagay diferan pou nou konprann. Sa vle di nou se fanm, pa vre? Te ka toujou renmen nèg la, ou konprann? Men jisteman, si se Kelinda ki wo plase pou sa, se li k fè l. Ou konprann? Bon menm ou gen mari, mari w pa menm dlo sòti menm. Vye mawozo sa, poukisa ou pa kite l? Mwen mwen pa gen. M pa ka kite mawozo a non baz. Ou pa kite l? Non. Ou pa kite l wi. Sa k fè m pa kite l? Bon ok, li gen mari pou mwen m pa genyen nou pa t. E fini a di nou pa gen chans. Yow. Banm di w la, m ap jere tout bagay. Oh, gentan lage? Yeah. Oh, misye lage. Misye tou lage l pa menm rete. Sa k pase menm kot kòb la? Nit antre anndan. Mesye a nit ban m yon ti latibay kon e pa ti. Kòman l pran latibay la Kelinda? Yon sèl kout la. Pa la manzè Peterson. Peterson pa la manzè. Sezi. Paske ou wè l tou ale paske li konnen nou pral trip sou li. Lonje kòb la vini menm. Ki kòb m pral lonje vini? M pa gen kòb m pral lonje kòb la. Lonje kòb la vini. Pa la manzè Peterson. Ti manzè konprann ou. Lajan m ap tann nan. Sinon m ap demare w la. Fouye m, fouye m. Alò pou anndan w ka yon nèg pou l pa ba w yon goud. M pa konn se sezisman l gen. Fouye nèg la, m pa la pou m Atò se mwen ki te antre anndan avè l, m pa t ap sòti a lajan. E egare machè. Ou nan rete jan l te ye a kijan m pral fouye l. Li pran m yon ti lajan ba li tou ale. M pa t anndan avè l pou m gen kòb. Ou pa montre flou, m sòti frap. Alè si e mwen m pa t ap sòti a kòb mwen menm. Sa e te nan ou menm, sa e ou menm. Ey, m ap pale. Sa w di la ou menm? Si e mwen m t ap sòti a lajan. Ou konn sa w di a la, m ka rache figi w dèyè l. Ou te mèt te rache figi m, m t ap sòti a lajan. Pa okipe misye menm k ap pale a, okipe l. Se te nou menm ki moun ki te antre anndan la, nou t ap sòti a yon bagay kanmenm. Egzakteman, monchè. Bon, tann dat la nou te la nou menm nou pa t, paske li pa t bezwen nou. Bon, te mande yo pa t. Sa e kòb li ye, alò si m t ap sòti menm avèk pèsonn m t ap sòti. Ou pa sòti ak 100 goud pèso non menm. Poze nou, poze nou. M pa wè l. Poze nou, n ap wè. Wi, medam, pela, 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 pela. Kiyès ki chèf isi a? Ou menm. Kiyès ki chèf isi a? Ou menm. Misye chèf isi a, monchè, ou menm. Non, ou vle chèf menn? Lè di sa, m ap kase djòl li. Kase djòl mwen non. Si w vle chèf al nan eleksyon, wè, wè, m di w, mesye, mesye. M tèlman sezi la, ban m yon ti bwason m bwè pou m ka nan koulè m, pase m pa. Konprann nou, konprann nou, bwason. Bon tan nou pa defann bwason, pou n ap defann bwason. Konprann nou, bwason. Wi, tande. Medam, fò nou konprann tou. Tande. Se pa ri pou n ap ri. Nou pa vin mete tèt nou nan divizyon la pou bouboul. Lè nou pou manje bouboul, wi, wi. Nou pa vin mete tèt nou nan divizyon. Egzakteman, paske nou twa ki la. E si n te ka fè l, nou t ap fè l deja, paske li bezwen, li renmen. Bon, sa m ap di w. Si w renmen gwo mawon, sa pa ka pa anyen vre non menn. Anmi. E gwo, e gwo pou mèsi menn. M pa ta gen yon ti batchat konsa, m wè l fè m konsa, konsa, gade, gade, gade kijan. Ebyen, nèg ki pa gen bann, ou pa kòmanse nan, ou pa kòmanse, kòmansman, ou pa kòmanse batchat, paske w konnen. Pou l pa, li pa dezabiye l, mwen ba li l konsa, m wè l fè m konsa, konsa, li fini. Ou gen nimewo l? Li tranble dèyè. Ou gen nimewo l? Li pa pran l non. Anyen se. Èske ou pa pran nimewo l, madanm? San pèsòn pa pral ale pran nimewo a. L ap tounen nan baz la, li pa ka pa tounen. M konn, non, misye ap tounen, misye pa ka pa tounen. Li pa ka pa tounen nan baz la. M konn Kelly don bon bagay li. Depi Kelinda fè kaka mwen menm m pran l. Kisa? Gad yon tenten. Yo, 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 poze, poze, poze. M ale papa, plas mwen pa la. Poze. Pito lage pye w vre. Wi, m lage pye m. Ka mal pou ou. Epi m pa p ba w manti non la, kilè m ap vini ou menm? M pa konnen non men. Ou pral fè lè avè m la, lè vini Mwen menm, mwen m pa prete nou kò m, e fèt ki t ap fè la, m pa fè zewo non men. Linda. Pou l pa ban m anyen. Kelinda. M pa fè zewo. Kelinda. Sista, fon ti tann mwen baz. Sa k ap pase konsa, mennen m kase baz non menn. Gad yon kaka, ey! Wey! Dam sa ou papa chanje. Yo, yo, m ap demare tout menn. M gon pakèt medam ki vle vin nan baz menn. M ap demare manzè wi menn. Kòm lè nou bezwen yo, yo pa bloke pou nou. Non, mwen m pa pran lari talè la, fò m jwenn misye papa. Non menn, Kelinda menn, Kelinda menn, manzè pa jwe yon bèl wòl non menn. Manzè? Ou te fè manzè konfyans wi menn. Yo, manzè pa jwe nan anyen vre. Èske ou kwè manzè pa jwe nan anyen menn? Manzè pa konn fè nou sa papa, manzè pa konn fè nou sa. E m pral chèche manzè a demen m ap jwenn li fò l di m sa k pase. Fè m deplase, al boule gaz al kote l m pa menm jwenn li, l ap fè m fè tenten, m pa konn poukisa l ap fè m fè tout grimas sa. Ou bezwen moun nan ou pa jwenn li, w al kote l. Kounye a m pa konn sa pou m fè. M pa konprann bagay sa mezanmi, Ayisyen pa janm gen yon mo donè, ke yo lè yo gen randevou avè w yo pa janm mache lè randevou a, moun sa yo menm si yo pral antèman yo rive nan antèman an anreta, tèlman yo pa gen yon mo donè. M pa konprann anyen. Sa grav. Sa se yon pwoblèm li ye. Yon antèman fini paske se pwoblèm mwen la wi pitit mwen sa w fè. Epi w ap pale pou kont ou. Bon, yon pwoblèm mwen gen la, mwen gen randevou avèk dam nan. Pou wè m boule gaz, m al kote l, mwen pa jwenn li. Ayisyen pa janm gen yon mo donè. Yo toujou ap anreta nan tout sa y ap fè. Menm antèman. Yo prale, yo rive jwenn antèman fin anpi e lè y ap parèt nan antèman. Enben, ou konnen e konsa nasyon nou an ye. Antouka, m te bezwen pale ansanm avèk ou. Wi, wi. Avanyè, m ap sot benyen. M tande yon bri nan chanm Lèlèn nan. Lè m pwoche zòrèy mwen pi pre, m tande Lèlèn ap fè asiz. Ban mwen kote mwen kouzin mwen fè yon ti pale avèk li. Ou wè de tenten, fanm sa toujou nan lari. W ap rele l nan telefòn li, li pa janm pran telefòn li. Toudmenm ban m kite yon mesaj pou li. Alo Samuz, kouzin pa m cheri, kòman w ye la kòkòt? Bon, m pa jwenn ou, m ap kite yon mesaj pou ou. Samuz, tande cheri. Oh. Anndan vye kay la? M tande l ap fè asiz. Lè m rete m ap tande, m tande Lèlèn sa ansanm avèk on fanm li ye andedan. Oh! Anndan vye kay mwen an? Kòm ou toujou ap di se mwen menm. M tèlman sezi men valiz mwen tonbe. Kòm ou toujou ap di se mwen menm k ap met pichon anndan kay lan, se mwen menm k ap madichonnen kay lan, akoz de vye ti boutlèg lan m gen andedan an, lè m bezwen, lè m bezwen satisfè tèt mwen pou m satisfè tèt mwen. Enben, Lèlèn li menm, se yon fanm li mennen anndan kay lan. Men m ap di w yon bagay, m pa konn Lèlèn konn pran fanm, m konn Lèlèn konn pran gason. Lèlèn pa gen jèvrin pou l pran ni fanm ni gason. Men, kisa Lèlèn fè w t fè w pa vle wè l la? Ban m yon ti esplikasyon. M remake w pa renmen Lèlèn. Toutan w ap ban m yon pawòl tèt anwo, tèt anba. M pa konprann. Li pa gen jèvrin pou l pran fanm, pou l pran gason. M konnen gason l konn pran, l pa konn pran fanm. W ap chache parèy. M ap chèche parèy. Sa vle di se mwen k pa bon an. E ou k pa bon. Poutèt ti bout lèg lan m genyen an, lè nonm mwen pa la pou m satisfè tèt mwen, se mwen menm ki pa bon. Se ou k pa bon. E tandiske Lèlèn li menm, li mennen yon fanm nan kay lan, li fin anraje ansanm avèk Alsiyis anndan kay lan la. Epi sa k pi nève m nan, sa k pi fè m mal nan. Samuz, tande cheri. Ou wè menm nan rèv ou, ou ta kwaze a lang de bèf. Pa janm repete l bagay mwen menm avèk Sébastien. Ni menm pou ta di l ke mwen menm avèk Sébastien nou te gen yon relasyon ansanm. Tanpri kouzin pa m, ou konn jan m renmen w, fè sa pou kouzin ou. E ou konn yon bagay, ou sonje ou te di m konsa pou m pote yon ti soulye pou ou? Ki nimewo 9, ou wè m sonje? M ap pote yon bèl sandal pou ou kouzin. Tanpri fè sa pou kouzin ou. Pa la, pa, pa, pa vann mwen, tanpri. Enben oke cheri, mwen kite mesaj sa pou ou. Lè w jwenn mesaj lan, rele m, fòk nou pale, oke? Enben oke, babay. Epi sa k pi nève m nan, sa k pi fè m mal nan, tout bri m tande Lèlèn ap fè an, se non Mimi m tande l ap lonmen. Ou konn sa k pase? Tout se giyon n ap lage anndan kay la. N ap giyonnen kay la pou mwen. Giyon, w ap giyonnen kay la. M ap giyonnen kay la. W ap giyonnen kay la. Mwen menm k ap giyonnen kay la. Ou menm k ap giyonnen l pase Lèlèn pa konn pran fanm, e gason l konn pran. Oh. Li konn e gason ase l konn pran, l pa konn pran fanm. Li pa gen jèvin pou l fè de travay alafwa. Ok. Enben, antouka, matant, m te tande avèk de zòrèy mwen. M tande Lèlèn ap fè alsiyis, m tande se Mimi l ap di. Anbyen, sanble e ou menm ki te tounen madivin nan k t al fè madivin avè l? Ki fè matant, m kanpe devan w la, m ap pale ansanm avèk ou, m ap esplike w kisa Lèlèn, ki malpwòpwete Lèlèn ap fè anndan kay lan, se mwen menm w ap bay pote blèm. Se mwen menm ki pa bon an. Giyon ap lage nan kay la. Nou giyonnen vye kay la pou mwen. E pa mwen k ap giyonnen kay lan. Ou menm avèk nyès ou an k ap giyonnen kay lan. Se pa mwen menm. Ou menm avèk Lèlèn, Lèlèn pran nèg lan kay la. Ou menm kounye a w di m l ap fè madivin. Mwen menm mwen pa konnen li gen jèvrin pou l fè de metye ansanm. M konn s on sèl li fè. Donk sa se bagay ki konsène ou menm avè l. Men mwen menm mwen p ap pran l paske w pa vle wè Lèlèn, m pa konn sa Lèlèn fè w. Anhan. Talè Tara, sa w ap di m yo, èske sa w ap di m yo la, èske se vre? Ou di m Farada ansanm a Marlie andedan chanm mwen an ap goumen? Farada ap fè jalouzi? An ki chanm? E pa vye bout, e pa vye bout kay la, talè m poko konprann byen. Vye bout kay la m fin achte an, se sa lang de bèf ap remèt mwen? M ap travay di nan yon peyi, fredi ladann, fredi prèske fin kokobe m ladann, m pa ka manje, m ap pase mizè pou m pou m voye lajan ba li pou l pran swen tèt li, epi se la la e sa l ap remèt mwen? Sa pi mal toujou, sa yo bay pou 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 Farada a, sa li menm manman kaka sa ekskize m wi, li li bliye kote l soti, m ranmase l nan yon labou santi, nan yon fatra, nan yon pil fatra kote l te rete an. Li bliye kote l sòti, kounye a se dèyè nèg mwen l ye? Non, bagay sa m pap ka, m pap kapab ankò, non. Oh! Enben oke, tande, ou konn yon bagay Tara? Mwen genyen pou mwen vini Sendomeng. Sèl ou menm k ap konnen ki lè m ap vini. Pa di pèsòn ki lè m ap vini, paske m gon pyèj pou yo. Ou tande sa m di w? M gon pyèj pou yo. M ap ranje sa, pa okipe w, m ap regle sa. Enben oke cheri. Oke kòkòt, n a pale tande. Enben oke, pase bòn jounen. Ou pa vle wè Lèlène m pa konn sa Lèlène fè w. M pa fè. Enben matant, M pa wè pou ki rezon non pou m ta rayi Lèlèn la. M pa konnen. Kisa Lèlèn ap fè la pou m ta rayi l? Kisa Lèlèn ye pou m ta rayi l? M pa konnen Lèlèn se gason l ap mache pran adwat agoch. Men kounye a l nan fanm. Se ou k di m li nan fanm. M pa wè l nan fanm mwen menm. Men matant, pa gen pwoblèm. Tou senpleman. Antouka nou fin giyonnen kay la pou mwen. Kay la sanble, kay la e sann giyon sèlman l genyen. Tèlman l gen giyon ladan l. Tou senpleman matant, m te di fòk mwen te di w sa, paske ou toujou di se mwen menm k ap met giyon nan kay lan, se mwen menm k ap madichonnen kay lan. So kounya la Lèlèn li menm li vini ansanm avèk fanm nan kay lan, l ap fè madivin, so se byen. Ebyen, jan bagay sa ye la, m pa konnen nan kiyès pou m kwè, s on sèl bagay, sanble fò m met nou toulède deyò nan kay la, pou m gen repo despri m. M ap mete w deyò, m ap met Lèlèn deyò. Matant, vire tounen, m tande w nan mete deyò, nan mete deyò. Mwen menm m peye kay lan. M peye wi mwen menm. Menm si w te, menm si w peye. M peye. Ki mele dèryè m ou peye. M pa la fri matant. Ki mele dèryè m ou peye. Ki mele dèryè m ou peye. Mon non bay la ka peye kay la. Matant. Ti mon, talè. Ti syèj ou bay la ka peye kay la. Menm yon konvèsasyon, moun pa ka pran ansanm avè m. Ah, m pa bezwen konnen, m pa bezwen tande sa w ap di m nan. M pa bezwen tande. Sa pa enterese m. Antouka, m di w Lèlèn pa gen jèvrin pou l pran fanm pou l pran gason. E gason l konn pran. Enben oke matant. Toutan son pawòl anpil, se rapò de Lèlèn, kounye a pou di m ke ou parèt, ou youn a Lèlèn ap pati yis andan kay la, m pa konprann. Matant, se yon sèl bagay m ap di w. Mwen di w konsa ke Lèlèn nan madivin, ou pa vle kwè mwen, enben yon lè, l ap vin monte sou w anndan. Se lè sa a w ap kwè ke l nan madivin. M ap pran de madivin. M ba l yon sèl kout pye m detripe nou. Ranje kò w. Yon sèl kout pye m te ba li m detripe l. Bebe, ou anfòm? Ah, m la, ou konnen, mwen la, m la. No, li pa la, ou konnen l al nan travay, e mwen ki la pou kont mwen. Kòman vant lan ye? Ah ok ok ok. Non m pa di w pa bay tèt ou pwoblèm. Ah kon bèlsè w matlòt ou vini m ap pran kòb la nan men l pou m ba ou cheri pou w ka kòmanse achte layèt yo. Ah. Enben ok bebe. Ok cheri, m ap tann li vini epi m pral pale avè l dousman ou konnen. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Mwen menm tou boo. Ok, m renmen w. Ok. Tèt chaje. Ayayay. Bebe. Talè la e pa sou mwen oubyen? M pa konprann. Ou pa konnen depi m pap fè anyen la m veye w. Sa son pwoblèm li ye wi, genlè fò m chache yon travay pou ou. Bon, jan m t ap panse avè w la, kounye a gade kijan w antre, gad kijan w resevwa m. Kijan m resevwa w anvan? Kòman jounen sa a? Byen wi. E ou menm? M la, yon ti pwoblèm m gen la, sista a sot rele m la. Li t ap pale avè mwen, li gen yon ti pwoblèm. Kounye a, m t ap fè yon reflechi, m di m ap tann ou vini, m pale avè w, menm si m ka jwenn yon ti kòb nan men w cheri, ou ka ban mwen pou sistè a. Kòman? Yon ti kòb pou fè m kado pou m. Kòb pou m fè w kado? Poukisa? M voye pou sistè a. Ou konnen li t ap pale avè m, li di m lestomak li pa bon, li santi l pa anfòm, l ap vomi, li bezwen al wè yon doktè oubyen pou l al lopital. Tande, sè w la pa gen mari? Bon, ou konnen mwen menm ki frè l. Ou konprann, menm si l te gen mari, si l gon pwoblèm, cheri, l ka rele m. Mwen m lè m gon pwoblèm, e pa frè m ye non m rele. Bon, cheri, ou konnen, se sè m. Kay pou m peye, tout bil yo pou m peye, epi mwen menm pou m ap ba w kòb pou w ap okipe fanmi w tou, pou ki sa m ye? Bon, cheri, si m gon pwoblèm, ou konnen m pa gen lòt moun, se pòt ou pou m vin frape, cheri. M p ap travay labank non. M konnen, cheri, m konnen. M pa nan kanpe jouman medam yo ap fè sou twotwa, m pa nan travay sa yo non. sa m fè lajan pa sa, cheri? Rele mari li. E pou sè w la, rele mari l, li gen mari. Non, bon. Si w pa frè l e mari l ou ye, ok. Oh, sa w di konsa, cheri? Sè mwen m di w. Chak pwoblèm li gen se ou l rele wi. M pa ka konprann bagay sa non. Oh, cheri, sè mwen m di w. Wi, cheri, sa w ap di konsa, kòman ma. Fanfan, chak lè mwen fè konbyen jou deyò la? Chak lè m al regle bagay travay mwen. Sè w la konn vin la l konn fè konbyen jou anndan an la dòmi leve ap manje anndan an la. Si mwen pa t konn se sè w li ye, m t ap fè jalouzi. Non cheri, ou pa ka fè jalouzi pou sè m. Di m byen pou wè. Non, bagay la kòmanse depase Fanfan. Wè la a m fache pou tout bon. Ou pa ka dòmi sou kabann a yon frè w? M pa di w pa ka dòmi avèk, m pa di w pa ka dòmi ak sè w sou kabann non. Men tout pwoblèm li genyen, pa ka se ou menm, ou menm, ou menm, ou menm ou p ap travay se mwen menm. M konprann cheri men fè sa w kapab pou wè si w ka ede m. Fanfan, men pwòp sè w ap denonse w wi. Kòman pwòp sè m ap denonse m nan? Pwòp sè w ap fè jalouzi wi Fanfan. Poukisa? Si mwen pa t konn se sè w, m t ap panse mal wi. Kòman w t ap panse mal la cheri? Pwòp sè w vin jwenn ou chita la ansanm avèk Kelinda. Li fache, l ap fè jalouzi wi. Li rele m li di m sa wi. Kòman, ki jan m te chita ansanm ak, m pa konprann. Antouka wè bagay sa, m pa ka konprann li non. M gen dout. Yon sè pa sipoze ap fè jalouzi pou frè l konsa. Ah, monchè, m pa konprann sa w ap di a. Tout sa yo di w, ah! Si w jwenn kòb la. Fanfan, m pral fè yon ti kouche tande. M pa pran goud ou pi byen ere pase m ansanm ak tout sè w la. Sa k nan tèt mwen la e pa lajan m li ka prale ba ou. Ah cheri, m ap tann ou. Tann toujou. Pa chache yon travay ou fè. Epa.